E mwen di yon gwo bonjou ak tout moun ki sou chèn YouTube Juleus lan. Sa fè anpil plezi pou ke mwen toujou avèk nou. E avan yè mwen te fè yon videyo kote ke mwen t ap pale nou de la contraception et la stérilité humaine. Alò mwen vini egalman jodi an videyo sa se sou la contragestion. La contragestion et la contraception e yo pa menm bagay. Ok, se pa menm bagay. E nou te wè ke dan la kontrasepsyon, se tout metòd ki pou anpeche e yon fekondasyon oubyen anpeche yon fi ansent. Men, nou wè la kontrajesyon li menm se yon lòt bagay. Se tout metòd ou pral itilize ki pou pèmèt ke yon fi ki fin ansent, pitit la pa ka grandi. E se si ke yo fè sa anpil, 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 sitou nan ti peyi pa nou an ke nou rele Ayiti. Nou gen 3 gran metòd. Premye metòd lan se la kontrajesyon pa avòtman. Dezyèmman an, se la pilule du lendemain. E twazyèmman an, le sterilite dispositif, le sterilite oubyen dispositif ultra-utérin. M ap fè yon ti elaji pou nou. Sa nou rele la kontrajesyon pa avòtman. Moun yo konn itilize sa yo rele yon konprime ke yo rele Cytotec. Ok? Yo rele Cytotec, men nou di ke aprè yon ak seksyèl ki koze de 36 a 48 è de tan. Lè sa a, e pa egzanp, dans le cas d'un viol, e jinekològ yo souvan konn itilize l. Yo itilize l paske gen moun ki sibi vyòl lan, li pa t deside fè pitit. Donk se vyole yo vyole l e li ansent. Nan ka sa a, yo oblije itilize Cytotec lan, ok, le plus tôt que possible, pou yo kapab fonn san sa a, pou moun nan pa ansent, pou al bay yon timoun ki san papa. Alò se pa ansent non, pou pitit lan pa grandi, ok, pou anbriyon an pa grandi, pa devlope, pou l al gon pitit ki pa gen papa. Mentenan, nou di ke sa nou rele sirdòz, paske moun yo se pa doktè sèlman ki bay li, moun yo yo menm ke yo pran konprime an tou. Men nou di pou moun ki pran sirdòz yo, moun yo, li pral bay sa yo, li kapab bay sa yo rele yon kontraksyon du myomètre, myomètre sa yo rele muscle de l'utérin, e ke sirdòz lan, li kapab vin bay sa yo rele yon eksplizyon de l'embryon. Mentnan, e li kapab pral bay sa yo rele yon maladi yo rele septisemi. Mentnan, pa emoraji, moun sa ka rive mouri. Men nou konnen ke gen anpil moun ki abitye fè sa yo rele kontrajesyon pa avòtman an, sa yo rele avòte, jete pitit, an bon kreyòl la. Dezyèmman, n ap fè yon ti pale de sa yo rele la pilule du lendemain. La pilule du lendemain, se yon metòd de kontrasepsyon, yon metòd de kontrasepsyon e kontrajesyon an ijans. Premyèman, an nou di ke li pral anpeche la nidasyon. Kisa yo rele nidasyon an? Nidasyon an se lòske ze a fin fegonde, ok, ze a fin fegonde, e l ap retounen pou l vini nan matris la. Pa egzanp, e kòm mwen pa twò fò nan aparèy jenital lan, m ap eseye ti chema sa, n ap eseye gade l. Si m ap pran sa ki se yon vajen. La a nou pral genyen sa yo rele, e sa a nou pral genyen sa yo rele yon ovil. Enben espèmatozoyid la k ap soti la o nivo di vajen an la, l ap soti ke, l ap soti, l ap monte, bon sa sanble pou mwen pa twò ekri, l ap monte, li prale jiska la pou l vin rankontre ovil lan ki la. Malgre l fin fegonde, li p ap ka, pou l la nidasyon se desann vin la pou l la ke l pral grandi, sa yo rele matris oubyen iteris la. Mentnan, e dans l'autre sens, la nou kapab di li p ap kapab, li p ap kapab fè la nidasyon. Sa vle di pitit sa p ap kapab grandi. Nan dezyèm pati an, nou di ke e la kontrajesyon, alò, li kapab anpeche tou, li kapab anpeche pou evite sa yo rele fekondasyon tou. Li kapab swa gen fekondasyon k ap anpeche rive nan nidasyon, oubyen nidasyon an tou, li kapab anpeche tou pou ovil lan fegonde. Sa vle di, li kapab bare l depi nan la a. Ok? Men ki pou anpeche ke moun sa arive ansent. Twazyèmman, n ap pran sa yo rele sterilite oubyen dispositif entra-iterin. Sa nou di ke se yon metòd li menm ki fèt a la baz de cuivre, de cuivre polimè, kote ke yo plase l nan literis, deja pou fanm ki gentan fè pitit. Yon fi ki poko fè pitit, fi a pa gen dwa ale pran tip de planin sa a. Sa ka rive l ka pa janm fè pitit. Ok? Sa ka rive l ka pa janm fè pitit. Paske li menm, li gen objektif, se toujou anpeche lanidasyon. Men li pa anpeche fekondasyon. Donk sa ka rive, Menm jan n te gade chema sa la, sa ka rive, fi a ansent la, men pou pitit lan grandi, fòk li pase o nivo de twonp de Falòp lan la, pou l vin la, or ke sa ka rive yo bloke l la, yo ke yo ka bloke l la o nivo de uterus lan. Sètadi la, li p ap kapab, li p ap kapab grandi. Mentnan, n ap fè yon ti pale nou de sa yo rele metòd sterilite maskilen e metòd sterilite feminen. Sa a se metòd nou kapab pale o nivo de fanm yo, se metòd ki irevèsib. Paske, premyèman, se kisa k pral pase? Fòk omwen genyen de kano, kano k ap transpòte, kano k ap transpòte bagay yo. Kano k ap transpòte swa ovil, kote pou ovil lan li fè yon pakou, oubyen m ap toujou montre nou menm chema a, kote ke nou kapab toujou anpeche l. C'est ce qu'on appelle ligature de trompe. Men jeneralman, sa se moun ki fè sezaryèn yo, oke? Moun ki fè sezaryèn yo, yo konn tou di yo pèse matris yo. Lè yo pase pèse matris yo, oubyen lè yo di yo fè sa yo rele, alò li gon non, li rele ligature de trompe. Oke, ligature de trompe. Yo vini gon travay yo konn mare la a. Si yo mare la a, oubyen yo mare la a, lè sa kisa k pral pase? Nòmalman, moun nou di ke moun sa a, li steril li, oubyen yo konn menm di yo koupe l. Bon, m pa konnen nan sans medsen yo menm ki gen plis, alò ki gen plis enfòmasyon sou yo, yo koupe l, oubyen gon jan yo fè l ke la a pa ka gen sa yo rele, la a pa ka gen sa yo rele espèmatozoyid k ap vole pase pou l rankontre avèk ovil. Difisil. Dezyèmman, genyen sa yo rele la vasektomi. La vasektomi se yon peryòd sterilite maskilin ke l ye. Li menm, se sachan ke kòm mwen pa gen aparèy jenital maskilen an pou m ta montre nou. Mentnan se kano ke yo rele kano de deferan an, se li menm k ap transpòte lèspèmatozoyid, ebyen kisa k pral pase? Yo bloke l. Swa yo koupe l, oubyen swa yo alò yo pa koupe l jeneralman, yo mare l. Lè yo mare l lan, sa k vin pase? Kounye a espèmatozoyid yo pa gen kote pou yo pase. Nan sans sa, nou di ke gason sa vin esteril paske l p ap ka fè pitit. M panse ke pou evite videyo a twò long e ke n ap sanse kite pati sa la, men nou te pale de la kontrasepsyon e nou pale de la kontrajesyon, ok? Yo de a nou kapab gade ki diferans nou kapab fè antre lè de. Antretan, m ap toujou bay yon kle kòm abitid. M ap bay yon kle nan yon dokiman ke m genyen la nan men m. N ap kapab eseye fè yon ti gade pou si nou ta bezwen jete yon koudèy, paske mwen pa fè l avèk le, mwen pa fè l avèk ekriti yo. Ok, la a, nou ka jete yon koudèy. Ok, nou ka jete yon koudèy kote ke ki gen tout nòt lan. Bon, m eseye yon ti jan agrandi li pou nou. Ok, yon ti jan agrandi pou nou, pou nou kapab wè l, ok. Sa, nou, si n bezwen, nou kapab pran ti nòt lan. La tou, nou kab toujou gade, gen de kesyon, e nou kapab eseye gade kòman nou ka fè sa. Ok? Mwen panse ke pou evite videyo a twò long, mwen kanpe la, e ke n ap genyen pou n kontinye avèk etid yo, ki konsekans sa kapab fè pou moun ki fè de tip de metòd kontraseptif oubyen de metòd kontrajesyon. N ap eseye gade e n ap eseye pou nou voye de enfòmasyon ki plizoumwen fab, ki konsekans sa kapab pote sou nou. Mèsi e avèk tout moun ki t ap gade videyo a. Kontinye e vini sou chèn nan, gen anpil videyo ki enpòtan e m ap pote yo pou nou.